manje aleken jan moun manje. M ka gen de gout plis ke yon moun, m gen yon non plis ke yon moun, non, non. E tankou kapon pa yo ekri non sa pi gwo ke sa. But m se menm moun avèk tout moun. Nou pa janm ouvè djòl nou di anyen. Li pa yon kesyon de klan non, de bòs non. Li yon kesyon de pèp. Paske pèp la e li k fè nou sa nou ye a, bann chen, bann soumoun, bann santi kaka. Tout non nou genyen yo la e pèp la ki fè nou genyen. Nou avegle pèp la, nou fè l vin sòt. Epi moun ki pou li yo, nou fè yo rayi. N ap fin pran pòz nou. Nou pa moun mesye. Nou pa moun non. Kit Jovenel pat bon pou ou, li pat bon pou mwen, li te bon pou mwen, li pat bon pou ou. E prezidan nou tout. Sa nou di nan sa? N ap sòt, m voye videyo n ap sòti. N ap sòti di. M gen videyo tou, m te ka sòti. Si m e mwen ki te sòti, nou t ap pale anpil. Sa pwouve e mwen ki atis, nou pa anyen menm nou menm bann chen. Nèg ki manje kòb yo lè Tony Mix, m pale avèw tou wi Tony Mix, ou pa wap di rest in peace prezidan. Men ou pa bay verite. Mwen menm m konn m te bezwen sòti se prezidan Jovenel m te rele ki te fèm sòti a Martelly nan kanaval. Byen ke machin mwen yo pa remèt mwen l, m just poze but sa e pa dwa yo pou remèt mwen l. Sa e pèsepsyon m, fò w ta remèt mwen l. Manman m di m non, m poze. Men gen byen moun fè pou ou, fò w respekte l man. Nou sou moun, nou chen, nou pa moun. Nou trèt, nou ipokrit. Mwen n ap fè live n ap di m rele, m konn nan voksal avè nou mesye. M pa konn nan voksal avè nou non. Ni mako, mako e mon konpè m pa yon piti. M pa konn nan voksal a ankenn nèg non baz. Laj voksal mwen m te gentan fè l a Mako deja. Sa e frè m. But Mako vin stupid tou. Nou fè Mako vin stupid pase lè n ap fè kaka nou, nou Robenson k ap radote. Robenson mesye aranje nou tande mesye. Lè n ap fè afè nou pa lonmen non m ladan n pa di rele m. Because m pa nan voksal avè nou. M pa nan game sa avè nou. E tout moun nou ye la, gras a Fantom ki fè nou tout moun sa yo. Nou tout nèt. Men nou pa moun. Nou chen. Nou chen. Nou sou moun nou chen. Tony lè w te vin a de non nou ou menm. Tout nèg barikad t ap fout ou deyò. Ou di sa. M gen videyo a la m ka poste l pou ou si w vle. Kounye a mwen n ap pran pòz komik nou n ap fè stil atis nou ye. Ki bann atis? Kilè? Nou tout sa nou ye la e Fantom. Kilè? Ki jou? Frè Dayp. Kounye a m wè nou gon foli nap pran moun pou enbesil, pran moun fè yo fè kaka. Nan, e mwen pa bon, mwen m dakò pa bon nèt. M dakò pa bon menm. Se moun ki sou moun ki wè yon moun frekan, se moun ki visye k wè moun chich. Se moun ki engra k wè moun repwochan. Mesye, met grenn nan mouda nou tande, se yon prezidan k mouri an wi mesye. 2 jou apre lanmò prezidan nou gon peyi, ebyen ki game sa, pèp la menm sòt. Bon sak sòt yo, mwen map ouvè je yo si yo sòt. Nou mèt tiyem. Nou fè bagay la twò klè. Nou fè bagay la twò klè. M pa pè non. Fils pou tè, rès pou lavi, rès pou lanmò. E wè m rele. M pa pè. M santi m endinye, m santi m fache anpil. Kisa n ap fè a peyi a? Kounye a nou panse pandan m la, menm m ta sòti album mwen se n ap rele m vin jwe Ayiti m pral vin jwe pou nou? Non. Bon nou pa ini epi n di linyon fè lafòs. Nou trayi pwòp frè nou, nou ouvè baryè bay mèt kay ouvè baryè bay vwazen antre. Epi n ap vin di m pou m vin Ayiti. Gen grenn vin tiye m la. E si m jwenn al pi lwen, m pral pi lwen. Chak grenn Ayisyen ki jwenn al pi lwen, al pi lwen. Because la nou pa dwe viv la ankò. Paske gen yon rèy nou p ap ka devye l. E menm lè n ta voye yo ale, nou, e pa mouri yo mouri, y ap telegide l vin voye l nan lestomak nou. Make sure. Jodi a 9 m pale avè nou li ka demen ou apre menm wi I don't care. Nou pa ka manyen m non mesye. Ou wè pli yo kòmanse ap vin la pa fè yo fonse plis. Nou pa ka manyen m non. Nèg geto pa renmen ka manyen m, si yo vle. Si yo pa konprann mwen. E nou menm nou pa ka manyen m non. Nou fè m, nou pa menm Ayisyen, n ap fè Ayisyen wont. N ap fè n parèt kòm salopri nan je lòt moun. Epi ki dwa yon moun pou parèt pou di entèl ki dwe dis, ki dwe dat 2 jou apre lanmò yon prezidan? Se Ayisyen ki konn sa k bon pou li. Blan pa dwe konn sa k bon pou nou. Se nou ki dwe konn sa k bon pou nou. Kilè n ap deside? Kilè nou vle? Kilè nou vle? Kilè n ap deside pou tèt nou? Mwen, m pa gen boujwa k mèt mwen non, papa. Yon sèl boujwa m byen avè l, men yon ti koulè menm jan avè m li ye, m respekte l paske l te sove figi m. Li rele Jean Henry Céant. Paske lè nèg te voye m ale, yo te voye m ale pou yo rich sou tèt mwen, yo rich sou tèt mwen, sa va. Men Jean Henry Céant te vini avèk madan Martelly ki te peye yon kòb mwen, men m pa esklav pyès, ni Jean Henry Céant ni madan Martelly. M pa esklav pyès moun. Ou ban m paske ou konnen m gen valè. M pa dwe pyès nèg. Boujwa depi l ba w pou yon jou, ou dwe l pou lavi. Mwen m pa dwe pyès moun. Si m te dwe moun, pa gen moun ki ka pale avè m, m ka manke tout moun dega nenpòt jan m vle. Sèl manman m. Menm papa m, si l pale mal, m ka manke l dega paske li rive yon kote l te lage m nan wout. E manman m ki te kanpe. Ou wè manman m di m pa pale, m pa pè mouri menn. M pa pè sa non papa. E m pa ka mouri. Bondye k ap pran m. Bondye k ap pran m. Mesye ret nan limit nou. Kote m ye pa vini. M wè n ap pran plezi nou n ap vin kote m ye. Sendomeng, ret nan limit nou pa vin kote m ye. Paske lè m ap voye kaka pou n pa di a se misye fou, misye si, misye distat. Ret nan limit nou, m wè m ret nan limit mwen. M ba nou peyi nou. M ret nan peyi m. La m sou yon teren net. Lè e net la, e fè ponyèt ou. Jenèf, montre n ap goumen pou pèp vre non. Paske yo.